resevwa e pou n resevwa w nan show a, sa k pase menm? Tout bagay trè byen, nou swete nou fè yon bèl show. Ebyen bon, depi w vin nan TMS Media Show, e se plezi, se plezi du commencement jusqu'à la fin. Donk nou pral enjoy nou ansanm avèk DJ an la, e nou pral poze DJ an kèk ti kesyon tou, e kote ke nou kapab an konesans plis, e nou kapab konn aktivite DJ an plis. E pou n kòmanse avèk kesyon yo, e m ta renmen e pou atis lan prezante l, DJ an prezante l pou nou, paske li menm p ap fè l, se li menm k ap di nou tout enfòmasyon. Byen ke m gen kèk bagay m konn sou DJ an tou, ke m pral di nou, men DJ an li menm l ap prezante l, e pou nou kapab konnen non DJ an epi kote non an soti. Ok. So, m son jèn DJ k ap evolye Akayè. So, vrè non m se René Pierre Guimy Junior. Kòman? René Pierre Guimy Junior. René Pierre Guimy Junior. Yeah. Epi, konsènan non DJ an, se pa yon bagay ki gen yon definisyon ki pwòp a li menm. Se kòmsi m leve, m jwenn paran m rele m René Pierre Guimy Junior. Se konsa tou yon jou m annik leve, e ti mesye bò lakay mwen rele m Tchala Mix. Tchala Mix. Donk, se moun bò lakay ou ki ba w non an, ki ba w AKA a? Patnè, yeah. Ok. Men w pa mande pou ki rezon yo rele w konsa? Ah, bon, nan epòk yo, nèg yo te chwazi ban m non an, m pa t two bay sa enpòtans, m pa t mande. Donk ou just aksepte non an, Yeah, m aksepte. Yo rele w Tchala Mix epi ou relax. Relax. Ok. Donk nou gen ansanm avèk nou Tchala Mix jodi an ki ap pase nan show an la jodi an e ki pote anpil plezi pou nou. Donk se yon gwo DJ ki fè anpil bagay, ki jwe anpil kote. E pandan m ap di ki jwe anpil kote a, e èske ou gen, paske m konnen dabitid DJ yo toujou gen yon moun ansanm avèk yo, swa yon atis oubyen yon animatè. Ou menm èske ou gen yon animatè ki ansanm avèk ou, ki konn jwe ansanm avèk ou? Ya, toutan, m gon animatè. Animatè The Best. Animatè The Best. Ya. Ok, The Best, The Best toujou deplase ansanm avèk ou nenpòt kote ou pral jwe? Ya, nou toujou deplase ansanm. Si n pa deplase ansanm, swa m al jwenn li nan pwogram nan biznis li, li vin jwenn mwen. Ok, ok. Dakò, m konprann. E m konnen w jwe anpil. E mwen konnen ou s on jèn DJ. E aprè, m ta renmen poze w kesyon sa, aprè domèn DJ an, donk aprè jwe ou jwe, gig ou genyen pou fè kòb, pou viv, ki aktivite ou antreprann ankò pou kapab genyen mwayen pou viv? Ok, aktivite yo, mwen menm m s on enfòmatisyen. Ok. M se yon enfòmatisyen, m pa tèlman stab ladan l. Men pafwa m jwenn ti djòb men nou degaje nou kanmenm. Telefòn, laptop, nenpòt sa l te ye a, depi l gen avwa aparèy elektwonik, m distrè m ladan l kanmenm. Ok, ok. Bon bagay. Donk sa ou fè anpil, ou fè plis kòb ladan l ke DJ a oubyen ou fè plis kòb nan DJ a? Nan DJ a. M di w sa deja, m pa stab ladan l. M pa stab. Ok, donk sa se aktivite de soutyen. Yeah. Donk, lè w pa jwenn gig, ou pap repete nan DJ an epi ou egzèse sa. Monchè, afè DJ a menm, se yon bagay m toujou ap repete. Ou toujou ap repete? Ok. Souvan. Alèz. Bon, se toujou byen paske otan de fwa ke w repete, ou konn balan byen, m panse w ap fè l pi byen. Donk w ap vin pi ekselan. Ok, m ta renmen konnen èske ou menm ou gen yon staff management oubyen èske w ap evolye pou kò w, lè yo bezwen kontakte w se Tchala Mix yo kontakte an dirèk oubyen èske yo gen yon moun pou yo kontakte pou Tchala Mix? M gon staff, m gon staff. Men pa kont, yo konn bouk mwen pafwa. Si yon moun bezwen m, se nimewo m nan li jwenn, li fè m. Ok. Ya, men m gen manadjè. Men ki nimewo sa ye? Si yo bezwen w pou yo kapab. 37 67 73 88. 37. 67 73 88. Ya. Donk, pa sèlman sou nimewo a. Y ap jwenn ou sou Instagram. Instagram, Facebook, Tchala Mix Chinwa. Tchala Mix Chinwa. Yeah. Ok, donk depi nou bezwen Tchala Mix Chinwa, donk moute sou Instagram, sou Facebook, epi ekri li sou nimewo l sot bay lan la a, donk n ap kapab rantre dirèkteman an kontak ansanm avèk DJ an. W ap fè pwogram ou, ou bezwen moun deplase, donk pa gen 2 DJ, se Tchala Mix. Pa gen, se pa sa? Yeah. Ok. Donk m ta renmen konnen, bon, konbyen, depi kilè w kòmanse nan domèn sa a, nan mouvman sa a? Sa gen konbyen tan? M kòmanse an 2016. 2016. Donk, sa fè anviwon 5 an. 2016, wi, 2016 a 2021, 5 an. 5 an. Nou gen 5 an. Ok, èske ou ka ba nou kèlke pakou ou fè nan Ant 2016 a 2021 la? Pakou, pakou, pakou yo anpil wi. Men de fason brèf, m pase de prezantasyon deja pou Akayè, fò m presize sa. Pakou, pakou, pakou yo twòp, yo anpil. Donk ou pa, èske w, ok, m ta renmen konnen, paske m konnen lè w ap fè yon karyè, ou genyen moman nwa ladan l, epi moman de siksè. Donk, èske w ka eksplike nou, e a tout fan nou yo k ap gade w la, ki moman ki te plis parèt nwa pou ou nan pandan, depi an 2016 jiska 2021? Moman ki te parèt nwa pou mwen, se o debi. O debi, m te toujou gen ti difikilte pou m al jwe pwogram. Ki difikilte ou konn genyen? Paran. Ok. M konn gen pwogram m pa ka al jwe yo akoz de paran. Ok. Yeah. M ka di se sèl moman nwa m konnen nan karyè m. Sa vle di ou konnen yon atis nòmalman, ou mèt gen 10 ans de karyè, ou pa ka pase tout 10 ans rete on fire. Ap mennen, yeah. Yeah. Men èske ou poko janm, pa egzanp, e m konnen gen DJ ki pataje eksperyans sa avè m, kote ke yo gen pou y al jwe, oudimwens yo pa nan afich, epi piske yo bezwen parèt, yo mande pou yo jwe nan pwogram nan, e lè sa yo imilye yo. Èske sa poko rive? Monchè, mwen menm, de tanperaman mwen menm, e pa sèlman nan DJ. Mwen menm m pa, m kwè nan moun m ye a menm. M pa janm eseye flate moun. Depi m ap debite, m poko janm konnen yon fwa kòmsi m konnen yon kote pral gen yon pwogram pou m di a, fò m la, mete m nan, m poko janm fè sa nan vi m menm. Donk yo toujou rele Tchala. Donk ou derape an granmoun ou menm? Yeah. Yo pa rele m tou, si m pral trip nan pwogram nan, m al trip. Si m pa prale, m ret lakay mwen. Alèz. Konsa menm. Ok. Kòmsi men mwen pakèt nèg, bagay, de pwogram nan ap fèt, yo di fòk yo jwe, annik al ba yo, m pa gen sa nan mwen menm. Ok. Yeah. Donk m konnen majorite DJ yo, yo toujou genyen kòm dabitid e fè yon pwodui, mete yon pwodui deyò pou yo kòmsi la, pou yo make non yo. E tankou yon mixtape, bon, ban m di l yon mixtape oubyen yon pwogram yo t al jwe, yo record li, tou sa, pou yo kapab fè non yo nan lari. Èske ou menm ou gen pwojè sa, oudimwens ou te gen yon pwojè konsa, nou pa t okouran de li? 2018, m te gen yon pwojè, yon mixtape. Kòman l te rele? Shema Tchala Mix. Shema? Shema Tchala Mix. Shema Tchala Mix. Yeah. Apre sa, ou pa gen lòt? M gen yon pwojè an kou la. M gen yon pwojè an kou, men m pa bay dat, m poko lage non an. N ap parèt tankou Wendy. Ok. Yeah. M gen yon pwojè, m poko ap di kisa li ye. W ap parèt ou kraze game nan. Yeah, tankou Wendy. Alèz. Yeah. Bon, m dakò wi. Men, pandan w ap kraze game nan, m ta renmen konnen, gen DJ k la avan. Gen DJ ki gen gwo non nan domèn nan la. Tankou si m ap site non, m kapab di Valmix, Tony Mix, m ka di NG Mix, tout sa. Donk DJ sa yo gentan anlè. Ou menm si w t ap mezire, èske ou menm ou santi ou nan nivo nèg sa yo aktyèlman la? An tèm de karyè, m ka di m pa nan nivo yo. Ok. Men kòmsi vibe pou kraze yon pwogram, m ka fè l tou. Ou ka fè l menm. Ou gen ansanm avèk ou e animatè Debès, se sa? Debès, yeah. Debès, e m konnen bò isit lan la, e kraze w ap kraze nan tout pwogram yo, kraze w ap kraze, tout moun ap mande pou Tchala Mix. Epi e gen KM tou, gen lòt DJ ki pase de prezantasyon, yo di se ou menm ki fè yo. Yeah. Donk sa se pa yon bagay ki etonan, donk m konnen m ka fè nenpòt pwogram la, Tony Mix la, epi m mete w anfas Tony Mix. Byen rapid. M ap nan pwogram nan, Tony ap nan pwogram nan. Ou konprann? Nou pa an konpetisyon. Non, e pa an konpetisyon, non. Mwen menm m ap pase avè l. Alèz, sa vle di ou menm ou pap nwi pou si Tony fin jwe avan ou menm pou vin jwe aprè. Nou pap nwi. Alèz. N ap fè, n ap degaje nou, n ap fè sa nou dwe fè a. Ok, donk, nou gen ansanm avèk nou DJ Tchala Mix. Pa bliye n ap swiv RTMS Media Show. Tout moun ki tizè emisyon sa, ki tizè show sa, yo pa janm rate yon randevou. Donk sa fè nou anpil plezi. E nou pral pase kounya la nan yon ribrik m konnen nou renmen anpil, ki se Kesyon Oze. Kesyon Oze, kote ke nou pral konn anpil bagay, anpil, m kapab di enfòmasyon oze de DJ an. Tchala Mix, èske ou prè kounya? Yeah, m prè. Ou prè pou kesyon yo? Yeah. Ok, pandan pou m kòmanse, m ta renmen konnen, m ta renmen konnen laj DJ an, laj Tchala Mix. 21 an. Tchala Mix gen 21 an. Donk son jèn gason ki ap evolye. Donk, ou gen anpil pakou devan w. Paske a 21 ans d'âge, ou kòmanse trè jèn, ou kòmanse, m kapab di, a 16 ans tou. 16 ans. Kòmanse an 2016 a 16 ans. Bien sûr. Donk sa deja se on bon debi pou Tchala Mix. Gen 21 ans, epi l ap bay moun plezi. Pou n kontinye avèk kesyon yo, èske ou konn mastibe? Wi, m fè l. Ou fè l? Yeah, m Toutan? Li pa toutan, ou pa ka fè l toutan. Nou pa ka pran l kòm priyorite ou kòm yon lòt aktivite. Konbyen fwa ou fè l pa semèn? Pa semèn, m pa fè l twòp non, m ka di yon fwa oubyen de fwa. Ok. E tou depan de semèn nan. Tou depan de aktivite nou. De a ki laj ou kòmanse mastibe? A 16 ans tou? M pa ka presize laj la non. Ou pa ka presize. Men depi lè ou konn ou fòme w ap fè l? M pa di sa non. Kisa w di? M pa ka presize laj lan. M di w sa klè deja. Ah ok, ok. Ou pa ka presize. Ok, bon, èske ou konn mande fanm lajan? Èske m konn mande fanm lajan? Non, m ka yon moun la, li wè m nan nesesite yon bagay, se mennaj mwen li chwazi fè m òf la. Sa vle di fanm konn ba w lajan, ou manje lajan fanm? Yeah, nou ka di sa. Ou manje lajan fanm anpil? Li pa anpil. Li pa, nou pa manje lajan fanm anpil. E sa yo di m yo menm, yo di m Tchala Mix manje lajan anpil, lajan fanm anpil. Ah ben, depi e yo k ap di w, yo ka toujou di w. Pa grav. Se pa grav. Sa vle di ou pa nwi si yo di Tchala Mix manje lajan fanm paske w fè l vre. E m pa di w m fè l non, m di w se yo k ap di w. Non, ou di sa deja, ou di. Yo ka kreye de bagay sou Tchala Mix. Non, e pa kreye, paske w di l la ou menm tou. M pa di. Ou di konsa, sa konn rive. Ou ka konprann di l, m pa di l. Non, ou di sa konn rive. Non, ou pale de anpil kounya. Anpil? Yeah, ou pale de anpil. Ou fè l, men ou pa fè l anpil. Yeah. Ou fè l avèk a mwatye. M p ap di a mwatye, non, nou pa Ok, konbyen fwa fanm ba w lajan konsa? Ou pa ka konte? M p ap di m pa ka konte non, m pa raple m. Ou pa raple w? Yeah. Ay di si w pa raple w, sèke l anpil. Li ka minim tou. Non men si l te minim. Ok, egzanp, on fanm ba w lajan, fanm ba w lajan pandan 2 fwa. Èske w ap bliye 2 fwa sèlman fanm ba w lajan? M ka bliye li. Hein? M ka bliye li. L ka ban m yon sèl fwa m bliye l. Ou p ap bliye monchè. M ka bliye l. Ou pa fè sa. Sa vle di, ok, èske se yon sèl fanm ki ba w lajan? Li pa yon sèl fi menm. Men ou manje lajan fanm anpil. Li gentan pa ka yon fwa, li gentan pa ka 2 fwa. Oh men li plizyè fwa. Monchè, m pa ka enimere, m pa. Men si w pa ka enimere, si w pa konn yon chif, sèke l fèt anpil. Li pa fèt, li pa fèt twòp twòp. Men nan. Men l fèt. Nan dimansyon w ap mete l la, li pa. M pa mete l nan dimansyon non, men e ou k te di l talè a. Se ou k ap pale de anpil, anpil, anpil. Non men se sa yo di m. Epi w di l tou, ou di ke ou menm anpil fwa fi konn. Ou di m anpil fwa fi. Ou pa avan kesyon an te se, li te, ou te mande m èske m konn mande fi lajan. Mwen menm m di w. Ou pa mande fi lajan. M pa mande fi lajan. Sa ka rive ma yon fi, li wè m nan nesesite yon bagay, li fè l. Li fè l? Yeah. Sa ka rive, men sa pa konn rive? Li rive. Ah, sa rive. Yeah. Sa rive anpil ou di. M pa di w rive anpil. Li pa rive Ok, sa ou pa ka konte. M pa ka konte. Ou pa ka konte, si w pa ka konte, sèke ou gen yon chif nan tèt ou ke w pa ka, Si m te gen chif la, m t ap met fen nan kesyon an deja. M pa gen chif. Non, se pa kesyon ou gen chif la, non. Sèke gen yon chif ke ou menm ou pa ka, ou sèlman pa ka konte l paske l anpil. Li pa anpil. Li pa anpil. Li pa anpil. Bon, Tchala Mix pa vle dakò ke l manje lajan fi anpil, donk n ap antann nou sou sa. Men Tchala Mix manje lajan fi. M reponn ou klè deja. Wi, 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 m dakò, wi, m dakò. E moun yo m di sa, wi, m di fanatik Tchala Mix yo, li manje lajan fi. Sa vle di si gon fanm ki renmen Tchala Mix, li ka, li ka, li ka, li ta renmen fè l kado yon bagay, li ka achte l, li ka ba li l. Li ta renmen fè l kado lajan tou, k ap gade l la, m konnen gen anpil dyaspora k ap gad Tchala Mix la. Bèl DJ, bèl gason, bagay sa yo, yo ka tonbe pou DJ a epi yo fè DJ a yon kado. Ou p ap gen, ou p ap nwi pou sa. Nou p ap nwi, nou p ap nwi. Men si w p ap nwi, sèke w pa gen mennaj. Sa vle di, li se obligasyon depi w gen mennaj. Non, paske m konnen si tout fwa w gen mennaj, epi ou gon fanm, paske fanm nan li menm, li pa, li, kòmsi la, m kapab di, li difisil pou yon fi ap envesti nan ou, dimwens fò w ba w lajan san l pa bezwen yon bagay an retou. Li difisil. Yeah. A di si w gen mennaj ou, m konnen li kapab enpeche w pran nan men yon fanm. Non, non. Sa w di an la, li gen yon sans, wi. Men nòmalman, si m se yon moun kòmsi m pa ap evolye nan okenn domèn. Pe enpòt fi ki ta chwazi envesti nan mwen, l ap bezwen bagay an retou. Piske kounye a mwen menm m nan DJ. Sa ka rive m ap jwe nan yon pwogram, moun nan renmen vibe mwen, li chwazi fè m yon òf. Sa pa gen twòp rapò avè santiman e de sa w pale a. Ok, kounye a reponn mwen kesyon, èske w gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Ou gen mennaj? Wi. Ok. Ou gen yon sèl mennaj? M gen yon sèl mennaj. Ou pap ka di non l la, non? Non. Ok, alèz, pa gen pwoblèm. Men, si toutfwa ou ta vle di non l tou, ou kapab di non l. Yeah, m konnen m ka di l, men m pa chwazi di l. Poukisa? Pou anyen. Pou anyen. Ok, sa vle di ou pa fyè de mennaj ou a? Ah, sa pa gen rapò a pa fyè, monchè. Ki, kòman sa l rele? Sa pa gen rapò a pa fyè. Èske se fi a k di w pa site non l an piblik ou dimwens ou chwazi fè sa? Mennaj mwen an, li pa yon figi piblik. Se mwen ki figi piblik. Ok, ok, ok. Sa vle di mennaj ou. M gen mennaj, m pa vle site non. Ok, m dakò, m pa gen pwoblèm. M pa vle deranje l tou, ok? Ou pa vle, sa vle di si w di sa la, w ap deranje l? Ah, li pa renmen popilarite, li pa renmen bagay sa. Ok, bon, ou gen yon bon mennaj ou? Yeah. Alèz, kenbe la. Yeah, mèsi. Men pandan, èske w fè fi jete pitit pou ou deja? Non, monchè. Kòman non? Ah, nou pwoteje, min. Sa vle di ou toujou fè sèks a kapòt? Wi, nou pwoteje. Sa poko janm rive w pou fè sèks san kapòt? M konn fè l san kapòt. A mennaj ou a? A mennaj mwen. Ah. Li poko janm ansent? Ah, m reponn ou klè deja. Bon, m di w m poko fè l, fè. Non, sa ka rive, l ansent epi l fè pitit la. M t ap di w m gen pitit kounya. M pa t mande w si w gen pitit. Non, m t ap gentan di w menm. Ah, ok, ok. Epi pa gen pwoblèm. Ok, sa vle di fi poko jete pitit pou ou? Non. Ah, ok. Èske ou konn, kòmsi la dèfwa ou konn al nan yon pwogram, ou dimwens ou fè yon pwogram lakay ou nan nenpòt kote an, epi kote ki gen fi avèk gason, vin rive nan yon moman pou fi a gason, epi moun pa gen mennaj, moun pa gen moun. Repran kesyon an pou mwen. Èske ou konn fè krèy? Èske m konn fè krèy? Non. Ou poko fè l? Non, m poko fè l. W ap fè l kanmenm, yon lè? M p ap fè l. Sa k fè w p ap fè l? M pa two pran feeling nan sa. Epi antouraj mwen, nèg k avè m yo, nou pa, gon bagay tou. Sa ka rive, nou nan yon espas, nou nan yon kay ki gen plizyè chanm, nou sot nan yon pwogram, nou gen plizyè tifi avè nou. Epi m nan yon chanm, ou nan yon chanm, men kòmsi pou nou oblije anndan yon chanm, sa m pa renmen l. Ok, sa ka rive oubyen ou di sa konn rive? Sa ka rive. Donk, ou pa ekate posiblite si sa rive? Pa egzanp, si w nan yon pwogram la, ou nan yon chanm ansanm avèk yon fi, epi lòt patnè w nan chanm avèk lòt fi, bagay sa yo, ou p ap ni pou fè sa? Nou p ap ni. A mennaj ou oubyen? Yeah, mennaj mwen. W ap fè sa a mennaj ou? E pa nan menm chanm nou ye. Non, m pa di nan menm chanm non. Kòmsi al nan yon pwogram epi patnè w nan lòt chanm. Mennaj mwen, li ka al nan pwogram nan avè m wi. Epi pandan patnè w yo nan lòt chanm nan epi w nan chanm nan avèk mennaj ou. Y ap gen mennaj pa yo min. Yeah, m dakò, y ap gen mennaj. Y ap alèz. Se kòmsi se ase. Ok, ay di mennaj ou a, lòt patnè yo ap konnen w ap enjoy ansanm avèk mennaj ou a, tout bagay. Yeah, de menm pou mwen tou m ap konnen lòt patnè m yo ap enjoy. Ou p ap ni pou fè sa a mennaj ou a? M p ap ni min, paske min li pa menm kote a tout. Èske sa poko janm rive w pou kòmsi la yon moun di w mennaj ou a twonpe w? Non. Li poko janm twonpe w? Ah, m pa ka di l pa twonpe m. Ou poko konnen? M pa konnen. Men sèlman li asire m sa, men m pa konnen. Ou poko konnen? M pa di m poko konnen. M di w li asire m ke l poko twonpe m, men mwen menm, m pa konnen. Ou pa konn si l pa twonpe w vre? M pale avè w klè deja, m di w li asire m ke l pa twonpe m. Sa vle di ou kwè nan, ou kwè ke li pa. Wi, m kwè nan li. Yeah. Ou di konsa ou bon pou, ou pa konnen. Li pa twonpe m. Sa ke, si w di ou pa konnen, se ke ou gen dout. Li pa twonpe w. Non. Mennaj ou a fidèl. Wi, nou ka di sa. Kòman nou ka di sa? Ou kwè ke w di m li pa twonpe w? A men m di w sa deja. Li fidèl? Wi, li fidèl. Ou menm èske w fidèl a mennaj ou? Klè. Mwen renmen jan misye reponn nan klè, misye di m klè. Pa bliye medam mesye n ap gade ansanm avèk nou e RTMS Media Show, ansanm avèk nou n genyen la Tchala Mix e ki son jèn DJ k ap bay moun plezi, ki trè popilè sitou nan komin Akayè e ke tout moun konnen Tchala Mix epi Tchala Mix ki son bon gason tou ki pa janm twonpe mennaj li, li fè menm jan ansanm avèk mennaj li, bon sa son bon egzanp pou jèn k ap swiv yo. E pandan m di jèn yo, si toutfwa w ta gen yon mesaj pou jèn DJ ou dimwens jèn k ap grandi Jèn DJ ou di mwens? Non, bon, ou kapab bay mesaj lan avèk jèn DJ ou di mwens, ou kapab bay li ansanm avèk jèn ou wè k ap grandi, ki pa, ki petèt pa gen yon oryantasyon oubyen ki lage kò yo, ki pa kòmsi ta direksyone tèt yo, ki mesaj ou t ap ba yo? Konsènan jèn DJ yo, m ap di nou mesye travay, rete pozitif, kenbe la, game nan gen plas pou nou tout. So, mwen menm espesyalman, m la pou m ede nou. So, m ap tann nou. Ok. Ou pa gen mesaj pou, ou pa gen mesaj pou jèn k ap grandi? E mesaj pou jèn k ap grandi yo. Rete pozitif, kenbe lekòl nou, pa fè sa k pa dwat. Ok. Donk, Djalamix voye yon mesaj pozitif pou jèn yo, e ki se rete pozitif, kenbe lekòl nou, aprann yon bagay. Donk, m wè de nos jours, bon, m ta renmen kòm, etan done ou se yon pèsonaj piblik, e m panse toutfwa ou swiv aktyalite an tou, kote ke gen anpil jèn ki ekate posiblite pou yo aprann yon metye manyèl. Kote ke m kapab di, jèn nan li, si toutfwa li wè feronnri an se yon bagay ki sal, li wè, m kapab di mekanisyen an, mekanik lan, se yon djòb ki sal. Anpil jèn kounye a la direksyone yo nan yon aktivite, m kapab di ti jènjan, si m ap pran egzanp, m kapab di jèn, anpil jèn kounye a la, se yo, se atis. Se atis, se sa yo renmen paske se sa yo panse ki se yon metye pwòp e ke y ap kapab jwenn fanm pi rapid bay, bon paske majorite jèn pou tifi yo fè, yo fè, yo fè, yo nan domèn nan. Yeah man, èske, kòman ou wè sa li menm? A ki zye ou wè sa? Ou wè jèn sa yo ki pa vle aprann yon metye. Sitou jèn yo pa vle, m kapab di sa klè, trè klè. Koze plante a, yo pa fè l menm. Plante a. Paske ap rive nan yon epòk la kounya la, e si w bezwen yon bannann, tankou Akayè, ou nan difisil pou jwenn li. Si w bezwen yon mamit pwa pou fè manje, si w bezwen yon lòt bagay kèlkonk, ou nan difisil pou jwenn paske jèn yo, jèn ki konn, moun ki konn plante yo, yo prale. Epi jèn ki genyen kounya yo, yo pa fè aktivite sa. Donk, kòman w wè sa ou menm? Sa, I mean, sa grav anpil. Se yon move ide li ye pou ti jèn yo. Yo, menm nèg ki gen, ki bezwen fè atis, kòmsi lè yo wè yon moun ap fè feronnri oubyen mekanik yo inyore l. Se menm nèg sa yo lè yo gen yon pwojè, menm moun y ap inyore kòmsi nèg ki nan mekanik ou di mwens feronnri yo. Se nèg sa yo pral tcheke moun pou yo mande kòb. Epi nèg la menm li te ka menm kote a avèk nèg k ap fè feronnri an. Li mekanisyen an, li nèg yo chwazi inyore sa yo. Men li pa avantaj nèg yo. Men sa m wè, mwen menm m pa kont okenn jèn ki vle direksyone tèt li nan mizik oubyen nan nenpòt aktivite atistik lan. Direksyone tèt ou, men fòk ou konnen tou, mizik lan ka, sa ka rive, sa ka rive ou pase, sa ka rive ou pa pase. Yeah. Pou fè mizik fòk ou gon baz. Fòk ou gon baz. Si toutfwa, sa ka rive tou, menm si ou pase tou nan mizik, sa ap rive yon lè, ap gen lòt moun k ap mennen, ou menm ou gen dwa p ap mennen. Men lè sa a, ou gen dwa admèt ke ou p ap fè kòb. Ou p ap fè kòb menm jan avan. Men fò w viv. Tout bagay la se aprantisaj li. Aprantisaj, aprann yon bagay. Donk se, mwen menm se konsa m wè l tou, byen m byen kontan ou mache nan menm lojik lan. Paske jèn yo, nou kapab toujou, nou kapab toujou atis, nou kapab toujou nenpòt sa n ye, mizisyen, atis, aktè, tout sa. Men, eseye gen yon lòt bagay ke nou ka fè. Swa pou nou, swa pou nou fòje tèt nou, oudimwens pou nou rantre lajan, oudimwens pou nou ede lòt jèn k ap vini yo. Paske sa li trè enpòtan. Epi pou nou ede peyi a tou. Pou nou ede peyi a avanse. Paske chak jèn konte pou avansman peyi sa oubyen pou chanjman peyi an. E, donk, Tchalamix, m panse jodi an se yon plezi, anfèt m pa panse, se yon enòm plezi pou nou te resevwa w nan show an. Bon, nou pral avanse vè lafen, paske lè a fè nou defo. E m ta renmen w di, kòmsi la, si toutfwa ou wè nou te gen yon kesyon nou ta renmen poze, ou te vle nou poze w, nou pa poze w li, donk ou kapab bay repons lan ou menm. Jis avan nou pase nan dènye kesyon an. Ou fè tout efò yo. Ou poze tout kesyon esansyèl yo. N ap kontinye, ou fè tout. Ok, bon, bon, kòm bon, etan done m poze tout kesyon yo, Tchalamix di m fè tout efò yo. Donk, e si toutfwa ou ta gen yon dènye mo w ap gen, w ap di fanatik yo k ap gade w lan, zanmi w yo, fanmi Tchalamix epi tout staff Tchalamix lan, e. Sa l t ap ye? Avan tou m ap big up tout staff mwen, Ricardo, frè m, Iberman Haiti 509, manager Emmanuel. Ok, m ap di tout fanatik mwen yo, ret branche, jan m te di l oparavan, m gon mixtape m gen pou m lage. Ret fokis, m poko bay lè, m pa bay dat. Sonje m di nou m ap parèt tankou Wendy. Jovensky Promo, nou la. Ebyen, medam mesye se te avèk nou Tchalamix ki te pase nan RTMS Media Show jodi an e pou nou te konn kèk detay sou DJ an, pou nou te fon ti pale, fon ti koze ansanm avèk li epi pou l te kapab rete an kontak ansanm avèk fanatik li yo tou. Donk RTMS Media Show se show pa w lan, se show jenès lan, m konnen gen anpil jèn ki fou pou show sa, ki pa janm sispann gade l, ki pa janm sispann kòmante. Donk sa fè nou plezi, toujou ret konsa, toujou rete motive nou pou nou kapab ale vè lavan. Epi nap nou pap bliye moun ki rann show sa posib, e m kapab di sponsor nou, ki se rtmscity.com, ki se yon website kote ou kapab achte e computer a pri plat atè. Lè m di pri plat atè, pri piyay, e si w kwè m manti, fon kout pye sou rtmscity.com, w ap wè sa m di w la. Bon, m pap menm bay detay jodi an, w ap wè sa m di w la. Epi nou genyen tout staff RTMS Production, nou genyen Stevenson Villasson ki toujou la pou l fè manèv teknik yo, nou genyen Juno, Maestro Juno, nou genyen PDG Mirtho Alexis, nou genyen Val, nou genyen Evident, nou genyen Sarah ki toujou ap ba nou bèl ti mekòp nou. Epi nou genyen moun ki toujou ansanm avèk nou tou ki se m kapab di yon staff, kamarad, nou genyen Loco Up, nou genyen Moissy ki dèyè nou ki toujou ap swiv, epi nou genyen ou menm ki pa janm sispann gade show sa, donk m ap di nou rete la, rete la avèk nou, toujou swiv show yo, toujou kòmante, epi follow RTMS Media sou Instagram, epi abòne avèk chanèl nou an ki se YouTube RTMS Media, epi swiv nou sou Facebook paske nou toujou an dirèk la e w ap kapab jwenn anpil, anpil, anpil bagay sou RTMS Media. Donk se la n ap kanpe, n ap kase randevou e pou yon lòt show ki pap menm jan avèk show sa paske nou menm bò isit lan m toujou di l nou trè otantik nan sa ke n ap fè an. A bientôt. Bye.